Psst! Pwoche pi pre. Èske w ta renmen tande pawòl ou poko janm tande sou sosyete ayisyèn nan? Eben, rale yon ti chèz ba, chita pou fè yon ti tande. Mwen mete chapo m byen ba pou m salye w epi pou m remèsye w paske w pran tan pou gade videyo sa a. Sa, se dezyèm nan seri m te pwomèt m ap poste chak 2 semèn pou m bay pèspektiv mwen sou sosyete ayisyèn nan. Premye videyo a rele Refleksyon sou premye dirijan ayisyen yo. Jodi a, m vle atire atansyon sou klas moun ki pi eze nan sosyete a. M vle pale de boujwazi a. Boujwazi nou gen ann Ayiti a, se pwodui 2 gwoup moun ki gen orijin diferan ki te vin makònen ansanm sou okipasyon amerikèn 1915 lan. Premye gwoup la gen orijin li nan lèsklavaj epi majorite moun ki ladan l se milat. Majorite moun ki nan dezyèm gwoup la se komèsan ki te soti nan Mwayen Oryan ki vin antre nan boujwazi a apati de wòl ameriken te ba yo jwe nan epòk okipasyon an. Majorite nan moun sa yo a mouri, men desandan yo vin pran larelèv. Tankou nou tout nou konnen, Ayiti se rezilta alyans nwa ak milat nan koloni Sendomeng te fè kont kolon yo pou yo pran endepandans yo. Apati di moman ke yo te fè alyans sa a, se tankou yo te pran angajman pou non sèlman yo pran endepandans yo kont kolon fransè, men tou pou yo ka fòme yon sosyete ansanm. Men, sanble ke milat yo pa t gade bagay yo an pwofondè ase pou yo te wè sa. Nan faz batay la, yo pa t montre yo te gen okenn pwoblèm pou yo ka kolabore ak nwa yo jiskobou pou yo jwenn laviktwa kont fransè yo. Men, touswit apre deklarasyon endepandans lan, yo te vin montre sa pa t nan entansyon yo ditou pou yo ka fòme yon sosyete kote ke yo egal ego ak nwa yo. Se de bagay ki te parèt pi enpòtan pou nèg yo nan moman sa a. Premye a, se montre siperyorite yo vizavi nwa yo. Dezyèm nan, se afime tèt yo antanke eritye dirèk kolon fransè yo. Bezwen sa yo te tèlman ijan pou milat yo ke li te anpeche yo wè si nan moman sa a, bagay ki te pi enpòtan se twouve fason pou yo met peyi a kanpe. Se sa ki fè, olye ke yo te konsantre sou fason yo te pwal kolabore ak nwa yo pou yo ka bati peyi a, yo te prefere fokis sou taktik ki ka pèmèt yo akapare plis byen ke posib, answit ki ka fè yo anpeche nwa yo jwenn yon ti avantaj. Listwa rapòte ke Desalin, ki te premye dirijan peyi a, premye chèf deta peyi a, li te vle yon sosyete kote tout moun egal ego. Li te vle fè repatisyon tè pou tout ansyen esklav jwenn. Men, milat yo, ansanm avèk lòt ewo endepandans yo, pa t janm pa t wè bagay yo konsa. Se sa k fè, sitò ke yo te santi Desalin te ka ba yo baryè, yo chache yon mwayen, sètadi yo fè tout sa ki nan mwayen yo pou yo elimine l. Sa montre ke malgre travay Sipèman Desalin te fè pou ede peyi a jwenn endepandans lan, yo pa te gen okenn lwayote vizavi li. Lè pou yo te fè repatisyon, ewo endepandans yo ki t ap dirije nan moman an, yo te mete ansanm ak milat yo pou yo kenbe tout tè antre yo, epi nwa yo pa t jwenn anyen. Otomatikman ke milat yo avèk yon ti gwoup nwa tou piti te vin gen tout tè nan men yo avèk tout byen peyi a nan men yo, yo te vin genyen estati sa nou rele klas dirijant lan, sètadi klas boujwa yo. Paske richès yo vin posede a te vin mete yo nan yon pozisyon kote ke yo ka kontwole tout enstitisyon nan peyi a. Epi sa te fè yo ka enfliyanse Leta nan tout nivo. Men, devèn pou Ayiti, milat yo pa te genyen yon vizyon laj pou sosyete a. Ideyoloji klas ak koulè. te fè milat yo devlope yon mantalite klan ki te lakòz yo te chwazi pou yo sakrifye enterè peyi a pou enterè gwoup yo a avanse. Se sa ki fè, nan enfliyans yo t ap egzèse sou Leta nan epòk la, olye ke yo te ankouraje l pou l ka ankadre rès popilasyon an, dekwa pou yo ka jwenn fòmasyon yo bezwen pou yo te ka ede konstwi peyi a, yo te prefere pouse l mete baryè pou anpeche rès popilasyon an jwenn menm yon ti edikasyon de baz. Kidonk, konplèks siperyorite, sètadi prejije milat yo, te lakòz yo te fè pwomosyon eksklizyon sosyal, san menm ke yo pa te gade konsekans li te ka gen sou peyi a alontèm. Enben, fason milat yo te aji nan premye etap devlòpman peyi a, se tankou yo t ap fè sabotaj. Pou nou eksplike rezon ki fè milat yo te aji konsa, nou pral tounen nan epòk esklavaj la. Menm jan avèk esklav yo, sanble ke sistèm nan te gen yon enfliyans negatif sou milat yo tou. Listwa rapòte ke yo te jwi anpil privilèj nan epòk la, gen nan yo ki te menm posede menm pwòp esklav pa yo. Kidonk, koulè po milat yo mete ansanm avèk privilèj yo te konn jwi yo, fè yo te devlope sa nou rele, sètadi, a mon avis, li fè yo te vin devlope yon sans siperyorite ki te manifeste plizyè fason. Premyèman, li te fè yo santi bezwen pou yo nye lyen parante yo te gen ak nwa yo. Dezyèmman, li te fè yo pa vle asosye ak nwa yo apre endepandans peyi a. Twazyèmman, li te fè yo pa gen kenn konpasyon pou nwa yo, menm lè yo te temwen tout atwosite yo te konn sibi nan men kolon yo. Katriyèmman, sans siperyorite sa a te fè milat yo aji menm jan tankou kolon yo, sètadi depi yon moun te parèt enferyè devan zye yo, sa pa t nwi yo ditou ni pou yo te fè moun nan soufri, ni pou yo te wè moun nan ap soufri. Se sa ki fè yo te chèche enfliyanse Leta. Yo pa t gen okenn pwoblèm ditou pou yo chèche enfliyanse Leta pou l met baryè, ni pou yo jwenn ti moso tè, ni pou moun nwa yo jwenn, an nou di, ni ti moso tè, ni swen sante, ni edikasyon. Sa nou dedwi apati de apwòch premye gwoup milat sa yo a, sè ke konplèks siperyorite sa a te fè yo chwazi detache yo de nwa yo olye ke yo te mete ansanm ak yo pou devlope sosyete a. Fason yo te aji touswit apre endepandans lan, se tankou wè yo te chita ansanm yon lè epi yo fè refleksyon sa a. Piske se nou ki an minorite, nou pral chache yon fason, nou pral fè tout sa k nan mwayen nou pou nou ka pran tout byen kolon yo. Epi konsa, kèlkeswa kote nou ye nan peyi a, nou ka kreye yon ti espas kote nou ka viv alèz, nou ka bati gwo chato, bèl kay pou nou viv nan liks, epi tou, nou ka, avèk richès nou posede a, n ap ka kontwole Leta pou defann, n ap ka enfliyanse Leta pou defann enterè nou. Epi piske se nwa yo ki an majorite, n ap kite rès peyi a pou yo, y a degaje yo ak li. Kidonk, depi 1806, sètadi depi apre asasina Desalin nan, premye gwoup milat yo te devlope yon kilti nan peyi a kote ke yo te chèche enfliyanse Leta pou mennen politik an favè yo. Avansman peyi a pa t janm nan pwogram yo. Epi yo te montre yon antipati pou rès popilasyon an. Ò, tankou nou te montre sa nan premye videyo a, premye gwoup moun ki fòme nenpòt sosyete a, se yo ki jwe wòl ki pi enpòtan, paske fason yo te konn fonksyone vin tounen mès, koutim, tradisyon pou lòt jenerasyon yo suiv. Se egzakteman sa nou remake lakay boujwa k ap viv nan epòk sa a. Yo kontinye suiv menm liy avèk premye jenerasyon boujwa yo, ni nan atitid yo vizavi majorite popilasyon an, ni nan kontwòl y ap egzèse sou Leta, ni nan konsepsyon yo de Ayiti an jeneral. Kidonk, epi tou, menm lè, an nou di, komèsan siryen, libanè, elatriye te vin antre nan boujwazi a, yo te adopte menm kilti a. Avèk letan, de gwoup boujwa sa yo a tèlman byen makònen ansanm, yo vin tounen yon sèl. Yo kontinye leve banyè tradisyon premye jenerasyon boujwa yo byen wo, epi quand il s'agit de pwoblèm kolektif, pwoblèm Ayiti, yo pa santi yo konsène. Quand il s'agit de devlòpman peyi a, yo, an nou di, yo demisyone. Alò ke, lè nou gade nan majorite lòt peyi sou latè, antanke klas dirijant, se yo menm ki ta sipoze ba peyi a direksyon. Si klas moun ki posede tout richès peyi a, sètadi klas moun ki ta sipoze pran desten peyi a an men an, demisyone dès le départ, kijan w ta vle pou Ayiti pa te nan katchoumboumbé li ye jodi a? Anfen, sa m fini pa konstate, sè ke malgre boujwa yo demisyone, par le fait ke se yo menm ki sèvi kòm modèl pou lòt kouch nan sosyete a swiv, e kilti yo adopte a genyen anpil repèkisyon sou sosyete a. Gen nan yo, ou ka annik gade autour de ou epi w wè. Men gen tou, fò w gade sosyete a an pwofondè avan pou dekouvri yo. Alò, se sa m ap envite w pou nou fè ansanm nan lòt videyo m ap poste pwochèn fwa a. Avan w fèmen, tanpri pa bliye pou ka klike sou bouton subscribe la ni sou senbòl klòch la dekwa pou m fè w konnen lè lòt videyo ap soti. Mèsi.